Kounye a la, nou fini rele kokobe. Nou pral rele lòt yo. Yo vini pou nou fè. Cheri, sa, mwen pa kwè sa pitit ou non mwen. Tande, se yon kout pitit ou ban mwen, mwen. Mwen menm ba w kout pitit. Mwen nan vi jenès, mezanmi. Tankou grimas konsa. Pa ka pitit mwen non mwen. Mwen di w sa, m di w sa sensèman. Misye pa pitit mwen. Gad kijan l sanble avè w, l pale menm jan avè w. Ankò la, avè l pale menm jan avè m. Talè on bra menm, on bra m di li sanble mwen. Wè kout sann l ap fè sou mwen wi. Rele lòt yo. Ti Chout! Wi, papa. Wi, sa, men pitit monchè, ou wè pòtray gason an. Wan, sa se pitit, depi sou lè l ou wè sa, l ap fè yon moun demen, pitit gason. Chita bò isi. Mèt chita. Kòman jounen an ye? A, nou la, pitit gason. On bwa sere. Ou konnen, n ap bouje malman. Ay. Miana! Se yon bagay n ap regle la tou. Ou konnen m ap di sa la. Sa n ap regle la? E, ou konnen fò m rele nan tout nèt. Men, depi papa w wè sèlman l kòmanse ri. Depi nan. Men ki kouni kouy kouy. Kouni kouy kouy. Li di si m ta gen cheri. Men w konnen m renmen w. Gade ti mache w menm jan avèk fanmi m yo. E silvouplè, madanm, jodi a se yon jou, nou pa konn kilè n ap mouri. Se nòmal pou nou gen twa timoun. M gen de timoun. Kòman de a? Hein? Kòman de a? Kòman ki jan kòman de a? Bon, ou pwouve se premye ou pa mete l ladan ou di de. Nou gen twa pitit. M pa pitit, m pa pitit. Kòm ou pa pitit la, pa okipe papa w pitit. M pa pitit. E, bon m pa konte misye, paske misye pa fout itil anyen, li pa ka fè anyen. Talè a, ti chou, si w te la, ou t ap kraze misye wi. On dwat ba l sanble 2 a pou mwen. M pa t ap ka kite l kraze l non. Kòman sa? Non, li premye, li premye. Li kamarad ou? Kòman? Non, m pa ta ka kraze li, si w ba l fè on travay, ou gon prensip tou. Gon jan lè w pale avè li, ou pale awogan avè l. Sa pa bon, papa, non, non. Papa, on moun li ye tou. Fò, on moun li ye tou menm jan avèk nou. M pa renmen jan w ap pale avè l la. Men m pa gen pwoblèm avè w. Ou di m pa pitit, tout pitit w ap bay, w ap bay priyorite sou mwen pa yon men m konnen ki sa ki ka monte sawon san kaka, sawon kaka yo di a, ka monte ba w. Kibò? Wi, l ap monte ba ou. Sa vle di la, men pitit fi m nan w ye la? Mwen m pa gen moun nan menm. A men kaka san kabò se pitit fi m nan wi. A men pitit fi m nan w ye wi. M pa konnen, menm je m nan m pa kwè. Frè kite sa, ban m pale bagay sa. Men wi, Frè, Yon sèl kout pye wi. Frè kite sa. Sa yo? Sa ye wi? Ann pale, ann pale papa, ann pale bagay serye. Kisa? Kisa sa fè la? W ap modi wi kokobe. Sa m ta fè? Sa m ta fè? Ou pa fè yon kout pye l ta ban mwen la, ti chou. Ann pale bagay serye, ann bay sa vag. Ki kote fimi a la, m ta ba w kout pye la. An men de grimas la mwen m te di w pi kote yo ye la. De grimas kisa? Fò l kapab la paske li premye. Ann pale, ann pale. Ann pale bagay serye. M gen de pitit. Nan de pitit la, m ap fè moral nan jodi a. Jodi a, se yon jou pou m mete nou tout chita pou m pale avèk nou, mwen menm se ale m prale. Nou menm se vini n ap vini. Mwen m gen tan pase deja. Sa m di w la madanm? Wi, se sa l ye wi. Bi oke cheri. E Ti Chout, se ou menm ki dezyèm pitit mwen. Kòm ou di misye se premyè pitit, m konte l, m konte l pou premyè pitit. Men se ou menm dezyèm pitit mwen, nou tout ap tande sa m ap di a. Ti Chout, peyi a pa gen anyen ladan l. Gen yon seri de bagay k ap fèt nan peyi sa a, se ou menm timoun nan pou pran prekosyon. E lè w wè peyi sa a jan l ye a, ou pa ka fè l dwat, li deja kwochi. Men ou menm k ap vini, gon seri de zanmi ki k ap fè. Gon pakèt ti mesye deyò a la, y ap fimen bòz, yo fimen sigarèt, yo bwè kleren, yo fimen kwak. Ata ou tande a fè yon pwa nan peyi a tou wi. Hey! Pi fò fanm nan bagay konsa. Sa k espri pwa fè pwa sa papa? Non, men se sa m tande nan lemond antye, apre yon pwa gen yon patnè, yon ti nonm ki mouri, ki loukoulou. M pa janm pa konnen. Pena kokobe. Pena kokobe. Ou konnen mesye sa l pa zanmi Pena, tande. A men se sa k fè jodi a, fò m mete l an chita fò m pale ansanm avèk nan. Ou tande? Mwen genyen pou m pral voye w lekòl. Swen Drago. Ou tande? Ou pral lekòl, m ap etire w bò isi a. Tande sa m di w la? Anben, vakabon ki nan lari sa yo, piga w pran ansanm avèk yo. Se menm yo tou gen dwa ale, y al vòlè bagay moun yo, yo mete w nan koral. Men èske w asepte ou gen vwa pou chante koral? Non. Anben oke pitit gason mwen. E mwen papa m ap rete isi? Oh, tann paw non cheri. Ou konnen m pa rete, m pa pale avèk ou. E sa se pou ou. Pitit fi m nan cheri, bèl, bèl ti lakalòt mwen an. Bèl ti djòl woz. Ou konnen m renmen w anpil. Cheve nan tèt ou prèske blan kounya. Sa chita sou do. On koulè. Cheri, ou konnen m renmen w. Lavi sa a se yon lavi ki dwòl anpil. Ou wè mwen menm avèk manman w, nou renmen nan timoun. Sa k fè m ret a manman w se paske manman w renmen m, mwen renmen l tou, ke li pase anpil mizè pou mwen. Ou konprann sa m ap di w la? Wi, papa. Moral sa m ap fè avèk nou an la, se yon moral tan ki tan, n ap wè l kantmenm. Enben, pitit fi m nan, nan lavi sa, nan peyi sa, se yon peyi ki dwòl anpil. Lè jèn tifi a ap leve, gon pakèt ti jèn ti gason k ap nan peyi a, ap met pantalon sou pwent mouda yo, ap prete sentiyon, menm tenis, prete yo prete yo wi. Yo prete tout bagay. Lè yo wè pitit fi moun nan lari, yo pran li, yo bezwen kontizye li pou yo pran l pou yo gate pitit fi a ban mwen. Bay paran pitit fi a. Anben pitit fi m nan, lè m voye w lekòl, Pigaw al pran lapawòl nan men pyès jèn ti gason k ap lè yo ap pase pou l ap rele w. Li gen dwa ba w ap rele w tande suit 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 pa okipe yo lekòl mwen voye w. Ka lè m vle w pou w renmen m konnen w ap renmen. Sa m di a pa vre? Wi se sa l ye wi. Anben oke cheri. Men sa k pase madanm. Mwen menm, mwen fin fè moral sa la. Kounye a, ou gen pou fè moral avèk pitit fi w la. Ou tande sa m di w la? Pou w byen pale ansanm avèk li. On seri de ti gason, gen yon lòt bagay ankò. Menm si w te wè ti gason gen kòb jous nan dan, pa okipe l. Gen yon pakèt se vòlè y al vòlè. Wi, se verite. Yo gen dwa wè moto, bisiklèt moun yo kanpe la, yo bòp, yo ni pran li, y al vann li. Lè sa a, Y ap redi ti kòb yo, dekwa ou menm depi w gen gran tanta, ou pran nan cho. Ou tande pitit fi m nan? Wi, papa. Anben, se sa k fè depi w piti m abitye w ansanm avèk lajan, m ba w kòb. Se sa k fè chak jou ou pral lekòl, m oblije pran kòb mwen ba ou, dekwa pou w pa gen kòb nan men ti gason. Tande sa m di w la? Wi. Sa m di a pa sa, madanm? Wi, se sa. Anben, oke. E, madanm? Pitit fi a se ou menm ki te fè l. Men jodi a m oblije pale ansanm avèk li byen. Men tout sa m di w, ou dakò. Se verite yo ye. Se verite yo ye. Anben oke cheri. Mwen pa gen pwoblèm. E e misye sa w fè avè l? Kòman sa m ap fè avè l la, pitit mwen? Ma, li pa bezwen fè anyen pou mwen. Mwen, m ap degaje m, m ap de travay mwen pou m travay. Pa di sa pitit mwen, m poko lage w, m poko. M ap de travay pou m travay. M pa ko mouri. W ap fè lòt pitit ou yo, pi devan m ap tande avè w kaka savon y ap peye ba yo. M ap pran w pi devan. Wi, m ap pran avè yo. Ou pa tande sa l di la? M ap pran avè yo. Kaka savon l ap pote a, se pitit fi w la k ap pote l. Pa di sa, pa di sa. Ou wè sè w se pou ou li ye. M ap pran pou ou epi ou. Se pou ou li ye, epi se sa w ap di. Gen moun ki pou ou nan kay sa? Gen pou ou, gen moun pou ou. Gen moun ki pou ou nan kay sa? Gen moun ki renmen w. Mwen menm m pa renmen w? Epi lè yo pa kòb yo pa janm ban m ladann. Ou manje. Si w pa ban m ti kòb tan ou pa konnen, si yo pa joure w, m ka jwenn li. Gen moun ki pou la. Ala grimas! Pa bay papa repons. Ou pa gen. A men se bay frekan sa m ap di w la wi.